Sa k gen la Robensley? Sa k regle menm? Sa fè lontan wi. Nèg poze. Ou konnen, nèg poze dousman. Ou sou plas la w ap pran ti plezi w. Objektif la rezoud. E sa l ye wi, apre sa kòman madanm ou ye? A ou gen, ou pa bezwen bay manti. Poze. Apre sa kòman madanm ou ye? An pasan menn, gad on Lady, sa w panse? Manti, manzè rèd wi dò. Anyen pa pral regle. A monchè, pa di sa ou konn kiyès m ye. Swiv pou wè, m pap ba manzè 2 semèn. Bonsoir mademoiselle. Bonsoir monsieur. Ça va? Ça va. Je suis Poca. D'abord, je te prie de m'excuser pour cette approche. Kòm nou konnen pa gen moun ki pafè, vu avec conjoncture peyi a, on est tout au sujet de la paix. Donc, je veux que tu sois à l'aise pour pouvoir accueillir ma présence. Mais qu'est-ce que tu veux? Pas grande chose. Sof ke m wè w kanpe la, jis m te vle apwoche w, m te fè yon ti pale avè w. Pas de problème. Men non pa w se kòman? Sachi. Sachi? Je suis très heureux de te rencontrer, Sachi. Moi aussi, je suis ravie. Men sa k pase menm? Men kòm m wè w kanpe la trè lontan, èske w gen yon bagay w ap tann oubyen yon moun kèlkonk? Jis yon moun m ap tann k ap vin chèche m. Men l ap sot trè lwen? Wi, trè lwen. Nan konbyen minit moun nan ap rive la? Anviwon 20 minit paske l di m l ap prepare l pou l vin chèche m. M konprann. Bon, m jis vle fè w yon pwopozisyon, Sachi. Men ki jan de pwopozisyon? Bon, se nan makèt la ke m ta pral rantre. Bon, m jis vle envite w pou w ta fè yon ti chita pale avè m. Poukisa? Bon, jis pou w ka pa kanpe twòp deyò a. Bon, jis m pa vle w rete kanpe twòp. E poukisa? Bon, jis m pa vle w kanpe, rete kanpe twòp. Pa de pwoblèm. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va, et pour toi? Ça va. Sa p ap ba w pwoblèm si ta fè yon ti chita bò kote w lan? Ou kapab. Merci. Non pa m se Rolf. Non pa m se Emisha. Emisha? Waw! Moun ki bay non an konn bay non. Oh, poukisa w di sa? Ou se yon bèl timoun e yo ba w yon bèl non ankò. Vrèman? Ebyen oke, mèsi. Emisha, sa fè lontan m ap swiv vire tounen sou plas la la, ou vrèman atiran, sa te fè m plezi pou m apwoche w. Ki bò w abite bò isit lan? Jis, mwen vin pran ti détant mwen sou plas la. Bon, mwen p ap ka rete lè travay mwen pral rive. Piske n pa koni, èske n pa t ka pataje nimewo nou ta pale? Vrèman? Ebyen oke, mèsi. Ah, se pa pou anyen. Se jis lè m pa wè w sou plas la, m ka tèks ou m mande w kòman w ye. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap ba w nimewo a. Oke, oke. M konprann sa. Ban m mete pou ou. Emisha? Oke. Ebyen, mwen te kontan wè w wi. Dakò. Ebyen, a la pwochèn. Dakò, n ap wè yon lòt fwa. Oke. La, ta sanble nimewo a pataje wi. Ah, nimewo a tonbe vre wi, sèlman manzè ka fè ti kapris. M ap jere sa kanmenm. Aswete w pa fè mawozo, man. Ah, ou konnen, ou konn patnè w, monchè. Ok. Ok, Keisha. Daïsha? Sachi. Sachi, wow. Aw, dezole. Bon, pou fè swit avèk dyalòg nou Sachi, m ta renmen pou pale m enpe plis de ou menm. Ok. Mwen se Sachi. Mwen abite Payan, tou pre Site an. Mwen nan syans enfimyè. M panse ou ka pale m de ou osi. Ebyen oke. Donk, mwen menm mwen se, kòm mwen te gentan di w deja, mwen se Poka. Juriste en formation et psychologue en première année. Ankò mwen se, bon mwen panse m di w tout sa m ta dwe di w. De kisa, de kisa w ta vle konnen ou menm? Men ou menm kisa w ta vle bwè menm? Just yon Prestige. Prestige, Prestige? Ok dakò. Ou eskize wi Sachi, m pral fè Prestige la. Pa de pwoblèm. Konnen manmi l ap ba l pwoblèm, li pa vle l vini, li mache twòp. Men n ap fon ti ret tann li, m kwè l ap vini kanmenm. Enben, n ap tann li. Kòmsi manmi l pa vle l mache, gendwa se sa, n ap fon ti tann li toujou. Mètdam! M konnen nou pral joure m, mezanmi pitit, men se pa fòt mwen ditou. Se manmi ki tèlman ap panike m, men nou konn jan sitiyasyon an ye deja. Se pa fòt mwen, se pa mwen k fè erè a, erè a non, se manmi ki koz m pa ka sòti, li pa vle m sòti ditou non. Se sa ki koz mwen yon ti jan tarde, m panse n ap konprann mwen medam. Nou konn sa, nou konprann. Dakò. Ebyen, n ap fè sa n ap fè a rapid paske n pa gen tan pou n pèdi. Nou p ap pran twòp tan, ou konnen manmi renmen pale anpil. Wi m konn sa, sitou, ya, sitou pou mwen menm. M pa konn sa lè m rive l pral di m paske l di m pa sòti, mwen jis riske m sòti. M pa konn sa granmoun nan pral di avè m. Paske se jis yon risk ki fè m vini. Se paske se yon abitid pou nou, mwen pa vle ba nou manti, m jis vini men se pa, se pa desizyon manmi. Oh! Mo sa parèt on ti kras enkoni pou nou. Nou pa wè sa, medam? Wi, m wè sa, Ebyen, ban m fè rechèch la. Ban m chèche l. Oh! Mo sa trè epate m wi. Li trè epate nou wi, medam. Tiens. Donk, mete w alèz, fè kòmsi e lakay ou te ye. Konsidere m kòmsi m te kamarad ou oubyen yon moun ou konn wè deja. Byenke nou se de enkoni, m te ka di. Pou moman nou jis koni, oke? Alò m swete ke w alèz. Fè kòmsi w te lakay ou. Bonne dégustation. Du partage. Pa egzanp, si m ta bezwen w, kote m ka jwenn ou? Just mande pou bò lopital la epi tou y ap mete w. Men ou pa gen orè? Pou yon lè m konnen. Oh, pou orè la, se trè difisil paske m al lekòl prèske chak jou. M al nan staj le samedi, petèt le dimanche m ret lakay mwen. Bon, m konprann wi. Men sa vle di, men sa vle di se plis sou telefòn nou n ap ka dyaloge? Wi, m panse ke se ap meyè fason. Men èske ou pa ta ka kreye yon ti tan? M pa gen ase tan. Lekòl mwen pran prèske tout tan m. Men ou pa al lekòl 7 sou 7. Men m al fè staj. Men m konprann ou Sachi. Alò, m panse ke n ap ka fè echanj nimewo pou ke nou ka pale plis. Ok, pa de pwoblèm. M mèt ba w telefòn nan pou w met nimewo a? Bon, eskize wi, pou mwens tan, m panse w te ka tou anrejistre nimewo a. Bon, e bon, Sachi, m ap remèsye w, Sachi. Mwen remèsye w pou akèy la. M pa t janm panse m te ka jwenn yon jan de akèy konsa, etanke yon moun m rankontre pou la premyè fwa. Ok, je t'en prie. Bon, m pa t menm panse sa menm non. Nou ka aprann plis de nou menm. Dakò, pa de pwoblèm. Bon, Sachi, mwen remèsye w pou tou sa. Je t'en prie, Pouka. Ebyen ok, nou prale. Mwen baz la frèt mesye pa gen nèg nan baz la menm non man. Tout nèg yo lage nou menm pa konnen. Nèg y ap byen vire menm pa konnen menm pa konnen. Baz la frèt menm. Oh, oh, sa ki gen la n ap di baz la frèt nou pa wè la. Sa k gen la, sa k gen la? Sa k fèt menn? Yo, sa nou rèd konsa menn? Sa nou gade, se, wè, misye, mesye. Sa k gen menm mesye? Ah, nou la menn. Nou pa wè nouvèl Mayko mesye, m pa tande misye non. Bon, e talè n ap pale afè de Mayko la. Nou al kontwòl misye menm non frè. Palan de sa tou mesye, moun yo ap pati afè bay Chili a mesye, Mayko ka al Chili mesye. Vrèman, sa w di yon bèl ide vre menn. Ou jan yo t ap pale de sa tou menn. Jamè. Gen petèt, gen petèt. Mesye, m sonje Mayko te di misye pa fin avè misye. Ah, m pa kwè misye ta lage nou konsa non mesye. Jamè menn. Yo men, bon, ou konnen konsa ye. Oh, mesye, nèg k ap vin la mesye, sa e Mayko mesye. Oh, oh. Oh, oh, mesye, sa k gen la? M pa wè nou menm non. Ah, ou konnen nèg Gade kijan misye byen rèd. Misye byen rèd mesye. Ah, monchè, Mayko, monchè. Nou la, nou la menm. E pa fòt nou k fè n pa wè mesye. Akoz de inivèsite a mesye. Konnen. Akoz de inivèsite a mesye, m gon ti machin k ap ban m pwoblèm. Ok, ok. Konnen m gen kèk papye m ap regle tou. Ou konnen peyi a pa oksijèn yo an. Oblije. Nou konn bagay yo mesye. E pa fòt mwen non k fè n pa wè mesye. Ou pa pran baz menm non. Ou konnen m ap jere nou, m pa twò rete non, m gon bagay m pral regle la. Ok. Pase nou papa. Pase wè nou. Ok mesye. Fò n pale wi menn. N ap wè wi menn, n ap pale wi baz. Pa gen pwoblèm non. Fò n pale mesye. Ok, pa gen pwoblèm non. Ah monchè, ou konnen konsa menn. Mesye, ou wè Mayko mesye. Wè kòman misye byen rèd menn. Ah, misye rèd vre wi menn. An palan de sa mwen, ah mwen pa kwè nan pawòl misye non mesye, afè misye pati wè misye papye bagay machin, m pa kwè ladan yo non mesye. Ah chè, mwen m pa kwè tou non frè m. Raketè sa. Se zanmi m ye wi, li p ap ban nou manti non papa, m kwè nan li. Fò nou kwè nan li an, wè Mayko, son nèg k ap bay mato depi lontan mesye. Menm a 0 pousan non baz. Oh, mwen menm nèg sa, mwen depi lontan, mwen nèg sa son raketè, mwen pa kwè ladan l non. Mayko son nèg k ap bay mato depi lontan monchè. Ah, m pa kwè se. Ou janm di ay Mayko mesye, li pa t ap vire pou l pa di mesye. Antoulèka mesye mwen pa kwè nan pawòl misye. Pa gen pwoblèm menn. Zero. Mwen pa konnen mwen menm. Se chita nan baz la. Medam yo poko vini pitit, ou konnen yo. Eh eh, medam sa yo poko ap vin la. Pandan yo poko vini an n ap enjoy nou la. Men yo kite dèyè yo pat sipoze fè tout tan sa yo poko vini. Men ap vini, men ap vini. Apa y ap vini, apa yo. Sa gen la medam? Nou anfòm wi, kote nou te ye la menm? M pa konprann medam. Tann dat sa nou rete, nou pa janm vini, e nou byen okouran ke aprè nou fin fè spò la, fò n pran yon ti tan pou nou dyaloge ansanm. Nou pran tout tan sa pa nou janm vini. Sa k pase nou menm? E pa fòt nou cheri, nou te gen yon bagay n ap regle sou wout la. A kèk ti gason nou t ap pale. Oh! Sa k pase menm kòkòt? Ah, m gen zen medam, zen, Ou toujou la. Pou pote zen. E alò Ketou? M pa konprann. Se pa zanmi nou l ye? Raple m di w ke w dwe chanje konpòteman sa. Imajine w, yo se zanmi nou. Si l gon bagay, li pa ka pataje l ansanm avèk nou? Ou wè, tanperaman sa ou dwe chanje l wi. Li pa bon non. Fòk ou chanje l wi. Ah, medam pa gen diskisyon, ban m ban nou zen pitit. Ban nou Ah, ou konnen yè e te dimanch, m t al pran ti detant mwen sou plas la. Ah, m t al rilaks kò m. M kwaze a yon jenòm pitit. Li mande m si l ka chita, m di l ka chita. Kounye a n chita, nou pale. Li di m konsa, bagay sa yo, nimewo tonbe, m p ap ban n manti, m gentan renmen l. Kidonk, ou gentan renmen avè l? Pa pase wout kwochi, di m egzakteman sa k pase a. Ou konnen mesye yo sou blòf deyò a, m pa ka kouri di l wi kounye a. Waw! E vre pitit? Ah, pitit ou konnen. Èske se yon bo ti gason? Ah, pitit, bo ti gason. Li byen kanpe? Wi, li bo ti gason. Sèlman ou konn di m sa, depi yon moun pa bo ti gason fòk li byen kanpe, sinon e tèt li n ap kale. Wi pitit, li bo ti gason, m gentan renmen l. Ban m di w kòkòt. Se toutan m ap tande granmoun k ap pale. Ou wè cheri, se vre, ou p ap ka wè bon an make nan figi l. Men e konsa tou, move a p ap make nan figi l. Men, si pandan tan sa ou rete w ap swiv li, men, si pandan w ap tann li an w ap chèche enfòmasyon de li, on lòt pran l nan men w. Sa w ap gentan fè? E ou konn kòman peyi a pyeje? Ou konn sa? Medam yo ap chèche deyò a. Yo a la recherche. Ti cheri, ban m di w. Ou konn sèl sa m ka konseye w? Pa rate, pa rate okazyon sa. Paske m toujou tande granmoun yo ap di, Le temps perdu ne se rattrape jamais. Kidonk cheri, pa pran tan a sa. Sa s on chans pou w pa rate. A ou konnen ou leve a granmoun wi ou menm. Paske ou konnen fò m pran ti tan pou m wè si l renmen m. Mè wi, m konn sa. Ou pa dwe kouri aji konsa. Men m di w sa cheri, okazyon sa a, pa rate l. Oke, m ap fè sa. Ban m di nou medam, sa poko janm zen. M gen zen pou nou. Ebyen pitit, ban nou zen an. Ann ale m ap di nou sou wout la. O o! N ap tann. Hey! N ap tann zen an tou wi.